Hey, moun mwen yo! Jogè Endyen Jou nan kay la ankò, kote ke m vin pataje yon trik avèk nou, moun mwen yo. Ti trik sa, donk se yon trik ke nou dwe konnen. Alò, nou pa konnen si gen lòt moun ki gentan konnen l, men nou panse ke se Jogè Endyen Jou, donk ki pral pote trik sa yo pou nou. Trik ke m pral pote pou nou an, se yon trik ki nan iPhone. Trik lan sòti depi nan iPhone 2 rive nan iPhone 11 lan, m kwè ki gentan deyò, oubyen 12 lan, m kwè ki gentan deyò la la. Donk, m pral montre nou trik sa byen fasil. Madanm mwen di m, cheri, silvouplè, m pral fè de twa foto yon kote, donk, mwen pa vle pou telefòn mwen fè bri. E m pa vle pou telefòn mwen fè bri, donk èske m ka met telefòn li an sou silans kamera a pou li? Donk kamera a, m di l pa gen pwoblèm. Epi m pran telefòn nan nan men li, epi m kòmanse chache. Epi chache, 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 donk m pran yon pakèt tan, timoun. Epi m pral montre nou ki solisyon an, ki kote ke m te kapab pote solisyon an pou nou. Jogè and Gerjo nan kay la. Nou pral pran, sa se iPhone mwen. Donk m pral montre nou rapidman. M retire kòd mwen ladan. Donk nou wè sa se iPhone mwen. M pral montre nou. M pral nan foto, timoun, rapidman. Gade. M pral nan foto, timoun, rapidman. Wè ke m nan foto. M nan foto. Pa egzanp, mwen vle fè yon foto. Pa egzanp, m pral fè yon foto kounye a la. Ok, timoun. M al nan foto rapid, ban m fèmen telefòn nan. M al nan foto. Premyèman, m al nan foto. Chonje m te di nou videyo sa, se yon videyo kote ke m pral montre nou yon trik. Donk, pou moun ki pral yon kote, ki ta renmen fè foto silans. Donk, nou konnen tout telefòn, e an prensip, tout telefòn yo, lè ou fè foto avèk yo, li tou gon bwi ke l fè. E bwi kamera, ki se son kamera. Donk, kote ke nou pral montre nou, kote ke nou kapab fè, men sa se pou yon trik pou iPhone li ye, pou Apple. Apple. Donk, m pral montre nou son trik k ap sòti nan, depi se nan iPhone 2 rive sou iPhone 11 ki fèk deyò an la, mezanmi. Se yon sèl trik ki gen. Men nou kapab, petèt nou gen dwa pa konnen l, kote ke m pa t konnen l tou. Men m pote l pou nou, pou nou ka wè ki trik. Donk, chonje m t ap di nan premyè pozisyon, donk madanm mwen di m, cheri, silvouplè, èske m ka ede l fè sa? Paske l pral yon kote, l pral fè de twa foto yon kote, donk li pa vle moun tande si foto ap fè bwi, lè l ap fè foto an. M di l pa gen pwoblèm, e m pral montre nou rapidman ki mizè m pase avan m jwenn trik sa, e se yon trik ki pa menm pran m yon segond pou m fè l lè m vin konnen kot trik lan ye. Gade byen. M pral nan kamera rapidman, epi m pral tire foto. Nou pral tande, nou pral tande rapidman kòman kamera pral fè bwi. Se bwi sa nou pral elimine lè nou pral fè yon foto an silans. Nou pral tande. Nou tande? M tire yon lòt foto ankò. Nou tande l fè bwi? Ok. Nou sòti deyò rapidman. Gen yon ti trik ki la nan fon an. Desann sa. Moute sa rapid. M al la. Nou wè l? Donk, m panse se volim nan. M al desann volim nan. Volim telefòn nan. M al desann li rapidman. Nou wè m desann li, li di m li an silans. A di m panse se volim nan, m mete l an silans, m sòti rapidman. Epi m al nan foto ankò, timoun. Lè m al nan foto ankò, epi rapidman m al fè foto pou m wè si son an sòti. Nou wè, son an toujou ret la. Son an toujou ret la. Sa vle di ke son an se pa. pwoblèm desann volim nan ke l ye. M sòti sou foto rapidman, m al menm kote ankò nan trik sa, m moute fon. Moute fon m la. Epi, m al la, nou sonje m te desann volim nan. M al la, m remoute volim nan ankò. Ok, m sòti deyò. Ok. Nou chèche yon lòt trik ankò timoun, m ale. M al nan opsyon telefòn nan. M desann. M desann. M pral nan jeneral. M al nan jeneral telefòn nan. Donk, se pa la pwoblèm nan ye toujou. Konprann? Donk, se pa la pwoblèm nan ye toujou. M sòti, timoun. M al, m sòti. M al nan volim. M al nan volim la. M desann sa yo, m desann tou le 3 bagay sa yo. Apre sa, m redesann volim ankò. Nou wè m redesann volim ankò a 0. Epi m sòti. M al refè foto ankò, timoun. M al nan foto. Pou son an ka sòti. Donk, se menm solisyon. Nou pral tande. Nou tande? Malgre volim nan desann, li toujou ret fè bri an. E nou pa bezwen bri an menm ditou. Nou sòti ankò. N al menm kote nou te sòti an. Nou remoute volim nan ankò. Nou ranplase bagay sa yo menm jan kote li te ye a. Nou sòti timoun. N al nan twazyèm trik. Nou sòti rapidman. Nou sòti. N al sou kote telefòn nan. Nou konn telefòn sa yo. Donk, tout telefòn iPhone yo, volim yo toujou menm kote. Donk, tout telefòn Android yo tou, volim yo toujou vin menm kote. Nou desann volim nan la a, timoun. Nou pral gade. M ap desann volim nan sou kote an. Wè, desann li nèt. Toujou ret on pwen. Nan iPhone yo, m pa konn sa k pase, men toujou ret on pwen. Sa di volim nan desann nèt, men toujou ret on pwen nan volim nan. Donk, nou desann volim nan. Nou pase se solisyon sa. N ale, n al fè foto ankò, timoun. N al fè foto ankò. Nou tande? Tande? Son an toujou la, timoun. Donk, se pa sa ke nou bezwen. Nou remoute volim telefòn nou ankò. Wè, nou remoute volim telefòn nou ankò. Paske se pa la pwoblèm nan ye. Donk, timoun, men kot solisyon pwoblèm volim telefòn nou, kamera, lè nou pral fè foto an silans, donk moun p ap wè. Si telefòn nan fè klaw, klaw, nou p ap bezwen bagay sa yo. Men solisyon, timoun. Nou cheri iPhone yo, yo vin a vibrasyon an la. Tout moun konn vibrasyon, kote l sòti. Donk, iPhone yo, vibrasyon an sòti la, timoun. Nou wè, donk sa se vibrasyon an, nou wè li anlè. M ap desann li. M ap desann li rapidman. Wè? Donk, mwen desann li. Bon, m pran yon bagay jis pou m ka desann li, jis pou m ka wè. Bon, timoun, m ap pran yon bagay pou m desann li, jis pou nou ka wè ke m desann li. M ap desann li. La, nou wè l? Donk, m desann sa a. Nou wè m desann li? Dan limedya m desann li, timoun, m pral fè foto ankò. Ok. M pral nan foto ankò. Epi m pral tire foto, nou p ap tande bwi an, timoun. Nou p ap tande bwi an. Nou p ap tande bwi an, m al nan foto. Foto. Epi m al fè foto. N ap tande. N ap tande. Nou wè? M tire foto. M tire foto. Pyès son pa mache. M pral moute sa a ankò, vibrasyon an. M ap sèlman moute l. M remoute l. Wè, m ap moute l pou nou. Wè, m moute l. Epi m pral nan foto ankò. N ap tande bwi a. Nou tande? Nou tande? Donk, se la, timoun, pwoblèm telefòn nan, li t ap kale m nan, timoun. Donk, se solisyon sa a ke m te pote pou nou. Donk, nou menm ki ta vle, lè nou pral nan yon fèt, oubyen nou pral fè foto lakay yon zanmi, oubyen kèlkeswa kote ke nou ye a, nou vle fè yon foto an silans, jis pou moun pa tande ke kamera telefòn nou an, lè n ap tire foto a, ke l fè bri. Epi nou sèlman al sou kote telefòn nan, moun ki gen iPhone, moun ki gen Android, e moun ki gen iPhone, moun Android yo, m poko pote videyo pou nou pou moun Android yo. E sa se m ap, e trik sa m pote pou nou, se pou moun ki itilize iPhone, e kèlkeswa tip de iPhone ke w genyen an, iPhone 2 sòti sou 11 lan, ki fèk parèt lan, m kwè yo gentan ap travay sou 12 lan. E solisyon sa, donk, se pou moun k ap fè foto silansye, moun ki pa vle moun tande telefòn nan fè klaw lè w tire foto. Donk, se la solisyon te ye. Nou wè ke m al nan jeneral, m al nan telefòn, m al nan manman telefòn nan, m al nan opsyon, m al nan volim, m al anndan manman telefòn, m desann volim. Donk, e ba yo tout bagay yo toujou rete menm jan an. Epi solisyon anba menm nan ke m pa t konnen l. Donk, mwen moutre nou li jodi an la a. Nou wè si nou ka al sou kote telefòn nan, desann ti anlè volim nan, n ap wè gon ti, n ap wè gon ti bouton la, nou sèlman desann li pa anba. Donk, desann li anba. Donk, nou konnen nan lang kreyòl lan toujou gen pleyonas, nou desann li pa anba. Lè nou fin desann li pa anba, n ap wè, e n ap wè l gon ti bagay wouj. Sa vle di ke li sou silans, li sou vibrasyon, li sou silans. Donk nou ka fè foto, nou ka fè foto ke nou vle. Men lè nou fin fè foto ke nou vle, dan limedya nou dwe moute li ankò, paske pwobableman telefòn nan vin an silans, telefòn nan gen dwa ap sone, nou pa konnen anyen. Donk fò nou fè sa byen rapid. Donk nou konnen, donk se te Jogè Engèjo ki toujou pote ti enfòmasyon sa yo pou nou. Donk gade l ak atansyon, epi byen konprann, paske tout bagay fasil, m toujou di nou sa, se met tèt ansanm, epi n ap jwenn tri foumi. Se te Jogè Engèjo ki te nan kay la ansanm avèk nou. Distrè nou ak videyo sa, pataje l. Nou konnen ke abone sou chanèl la, s'abonner, abone, e banm dwèt lan, ki se like lan, ban mwen l. Epi nou konn tout bagay pou nou ka toujou jwenn rès, pou nou ka toujou wè rès videyo ke Jogè Engèjo toujou pote pou nou. Bye!